An dirèk depi bò anbasad amerikèn, yon gwoup elèv k ap manifeste. Jounalis la frape. Y ap manifeste, yo genlè ap rele aba kidnaping. Kidnaping nan genlè twòp pou elèv yo. Depi bò anbasad amerikèn, yon gwoup elèv ap frape, pa gen manti nan sa. Men elèv yo anpil. Y ap rele aba kidnaping, aba kidnaping. Y ap rele, elèv yo ap rele kidnaping, aba kidnaping. Aktyèlman la nou dèyè non anbasad amerikèn, elèv yo ap rele aba kidnaping. Yo pa kapab ankò. Sa se premye fwa sa fèt nan peyi a. Yon fèk pou elèv Kafou. Pou elèv ap rele aba kidnaping pran lari. Wè polisye yo, e foto y ap fè. Eh, gen anpil wi yo. Elèv yo ap defile, yo plizyè, dèyè do anbasad la. Y ap rele, y ap mande jistis, aba kidnaping, timoun yo pa kapab ankò. Libération pou Sherley.